Èske se tout ekoulman ki soti nan vajen yon fi ki se yon enfeksyon? Èske ou konn ki lè l yon enfeksyon? Ki lè sa nòmal? Èske ou konnen ti dlo blanch k ap koule nan vajen w lan, ki lè l sipoze koule ak ki lè l pa sipoze koule nan vajen w? Rete branche. Bonswa bonswa tout moun, sa k ap fèt se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, m ap pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl la pandan semèn nan. Ou menm k ap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa w ap tann? M ap envite w peze bouton wouj la abòne, peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo pou w kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, pa bliye kite yon kòmantè. Ban m kite w avèk intro m nan, n ap antre nan videyo an talè konsa. Gen anpil kesyon medam yo toujou souvan ap poze m nan videyo m yo anba kòmantè yo. Gen kèk kesyon yo te poze m e m chwazi reponn ki di konsa ke, èske tout ekoulman ki sot nan vajen yon fi se enfeksyon li ye? Kilè li enfeksyon? Kilè li nòmal? Kijan yon ekoulman nòmal konn mennen e enfeksyon nan pwatik medam yo? E ti mesye poukisa lè n goute vajen patnè w ou wè l asid? Men pi gwo rezon ki fè w wè l asid, ok. Sekresyon k ap fè, k ap sot nan vajen fi an ka nòmal, konsa tou li ka revele yon maladi, paske li ka revele gwo enfeksyon, swa ou gen chank nan bouch si w ap fè ti bèf, swa fi a gen enfeksyon vajinal k ap brile vajen l, li pa ka pipi nòmal. Vajen fi a asid se paske vajen an gen yon ansanm de bon bakteri k ap pwoteje l. Lè bakteri sa yo jwenn sik ki nan selil, inite de baz ki pèmèt kò fonksyone, ki nan vajen avèk kòl matris la. So, yo transfòme an asid ki pwoteje vajen an kont move mikwòb, kont move enfeksyon vajinal, ok? Se sa k fè w ap toujou santi sa e w ap toujou, pou gason yo, so ti mesye yo ki gen madanm yo, w ap toujou pran gou asid sa a. Se asid sa a ki pwoteje fanm ou an, se asid sa a ki pwoteje madanm ou an, fiyanse w la, ok? Kont yon seri de maladi, enfeksyon ke w pa ka menm respire, ok? Se asid sa ki pèmèt nan selil inite de baz kò w, so ki pèmèt kò a byen fonksyone, ki pèmèt vajen an toujou rete frèch. So se sa ki koz tout bagay sa yo. Ann antre nan manman koze a pou n pale w kilè ekoulman yo nòmal. Ekoulman, pa egzanp, ti glè blanch anvan règ ou oubyen aprè règ ou. Gen lè sèvikal ki sekrete pa selil ki nan kò matris yo. Ekoulman sa tankou blan ze, yon ti glè tou piti byen file ki soti nan vajen fi an. Ok? Abondan nan peryòd ovilasyon, se li ki oryante spèmatozoyid yo pou l al rantre ovosit la pou fi a ka tonbe ansent, pou anpil moun ki konn ap poze m kesyon sa. Swa ti glè blanch lan kòmanse pandan moman règ ou a, oubyen aprè règ lan fini ou jwenn ti glè blanch lan. Pandan règ lan pral vini, l ka vini, ok, ou ka toujou wè ti glè blanch nan kilòt ou, ka santi ti glè blanch lan ap soti tou dèfwa pou fi, ok, e aprè li kapab soti tou. E se sa ki pèmèt, si aprè 4 jou ou antre nan relasyon avèk patnè ou, aprè 4 jou règ lan, si ou vle ansent, kite mesye a voye kote l sipoze voye an, epi se sa ki pral oryante lè glè a kòmanse ap soti, se sa ki pral oryante nan moman ovilasyon lan, ki pral pèmèt vajen w kenbe spèmatozoyid sa a pou pèmèt ou ansent, e w ap ansent fasil depi w fè sa ou gen pou fè yo, ok? So, lè w kouche vajen an ap renouvle, li konn bay yon ti seksyon blanch ki pa anpil, li p ap bay anpil, yon ti kal. Medam yo konn remake kèk jou avan gen règ yo, se sa m sot di la, nou konn jwenn li tou lakay fanm ansent. Dayè lè seksyon an ap vin kole, li pral jwe yon wòl, li pral fòme yon, ok, li pral fòme yon bouchon nan kòl matris la e bouche l pou l pwoteje fetis bebe ki nan vant manman an. Se sa ki pral pèmèt pitit ki nan vant ou an ap safe epi l ap gen yon gwo pwoteksyon. Kisa ankò? Si w sou yon tretman, pa egzanp, medikaman sa yo m pral site la, antikowagilan, oubyen beta deblogan, ok, m pa konseye w pou itilize jenjanm, li kapab diminye efè medikaman an e ogmante risk pou chimoze e l ka fè w senyen tou. Si w sou tretman kont dyabèt, maladi sik, mwen dekonseye w pou w pran jenjanm nan jou ou pran medikaman an. Si w ta arive sou tretman kont ipètansyon oubyen yon pwoblèm kadyak, mwen dekonseye w pou w pran jenjanm nan jou ou pran medikaman. kaman an, ok. So se konsa pou fè l. Si w gen règ ou tou, ou pa ka two konsome jenjanm. Depi w gen san k ap koule sou ou, pa mete oken jenjanm andedan bouch ou silvouplè. Mwen pa di yon moun pa ka itilize jenjanm, paske li se yon bon plant e li gen anpil byenfè sou lasante. Men, si w nan kategori mwen sot site yo, mwen konseye w pa itilize moderasyon an ditou, pa itilize jenjanm si tout maladi sa w tande m sot site yo oubyen medikaman ou tande m sot site yo, si w konnen ou menm ou gen yon medikaman ki gen non sa w ap pran e w ta anvi pran yon ti jenjanm pou w rechofe kò a, oubyen pou yon grip, pou yon tous, mande doktè ki ap swiv ou a avan ou bwè jenjanm nan pou l pa fè oken enpak sou ou. E sitou si ou dyabetik, tankou egzanp moun ki fè maladi sik, fè trè trè prekosyon. Mezanmi, se tout konsèy sa yo m te pote pou nou sou tout kesyon kèk moun te poze m. Mwen te chwazi pou m fè videyo sa pou nou, pou m reponn. E pataje videyo sa pou yon lòt moun kapab jwenn repons avèk kesyon yo tou y ap poze tèt yo maten, midi, swa. Se te Doudoune Life. M ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. Mwen swete nou enjoy ti videyo sa. Bye! N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!